Bonjou YouTube, bonswa YouTube, kòman nou ye? Sa depan nan lè nou pral gade videyo a. Pa bliye, lè nou fin gade videyo a, abòne chanèl la, pataje l avèk zanmi nou, epi like. Medam e mesye, mwen retounen salye nou ankò, mwen retounen salye nou ankò lan non Jezi. Jodi a, mwen pran yon ti tan pou m poste videyo, paske ou konnen moun ap travay, ou pa prèske gen tan. Jodi a, se pa tan non, men m fè sa pou fanatik mwen yo, paske m konnen yo nesesite resèt yo. Jodi a, mwen vin avèk yon resèt espesyal pou prepare savon pou eklèsi po natirèlman. Bon, m pa pral di eklèsi, eklèsi, sa m panse kòmsi bagay ki wouj, men pou bagay ten po moun k ap mache nan solèy yo, swa ki ap vann, oubyen ki pral lekòl, ou konnen kòman lè solèy la bay po, ou konprann, pou bay po a elastik e pou pwòpte po natirèlman, san w pa bezwen itilize vye pwodui chimi, ni achte vye krèm k ap fè w bèl devan, epi pi dèyè, k ap pral kite w pi lèd toujou, oubyen ki pral ba w yon adik, kòmsi w sipoze sèvi avè l nèt ale. Kisa w ap bezwen, w p ap bezwen anpil bagay. Jodi a, m pa vin bay bout videyo, m tou vini avèk tout engredyan pou m prepare l pou nou. Hihi! Bagay la pral bèl nan men nou la wi. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen savon natirèl, gliserin. M panse nenpòt kote ou ka jwenn savon gliserin. E si w pa jwenn savon gliserin nan tou, ou ka fè l avèk savon lave ki fèt a baz de gliserin tou. Ou wè li? Sa se savon gliserin nan ou wè la. Sa se natirèl, w ap wè l make natirèl. E gliserin nan la, li gendwa pa byen parèt nan videyo a, m pa konnen e konsa l ye. E lè w fin bezwen savon sa, sa se baz lan, ou se avè l mwen sèvi, ou ka, m pa wouj, pa vre? Sa se lwil w ap bezwen yon kiyè edmi, lwil gliserin, m tou vin avèk engredyan, gliserin, w ap jwenn li nan nenpòt famasi, lwil gliserin nan, m panse w ap jwenn li nan famasi. W ap bezwen lwil oliv ekstra vijin, kòm se an Brezil mwen ye, Brezil ke m ye, w ap wè l make la. E si se Sendomeng tou, w ap wè l make extra virgin tonbyen, m pa konnen Ayiti gen dwa mache extra vyèj oubyen gen dwa nenpòt jan. Nan fabrik li sòti a, m panse l ap toujou ret avèk tout non an. Se yon bagay ki vrèman enpòtan paske lwil sa non sèlman li anrichi po moun, li bon pou cheve, li bon menm pou pran beny avan w al beny. Bon, pi devan m ap gentan ban nou konsèy kòman pou itilize lwil sa nan plizyè fason paske se yon lwil, m mèt di se yon ka jeneral. Epi, ki se farin? Farin sa ou pa ka kite l dèyè paske se yon farin ki gen anpil pwoteyin ladan l, ki bon ni pou anndan ni pou deyò. Ou ka fè mask ansanm avè l, ou ka degrese ansanm avè l. Pi devan, m ap pote plizyè tip de bagay pou nou ke ou ka itilize farin avwàn. Sa fen, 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 fen w ap bezwen. Dakò? Yon kiyè edmi. San bliye, Maïzena. Maïzena sa se yon lòt bagay ankò ki bon pou blanchi tach yo. Kisa l ye? Se yon bagay natirèl ke l ye, ou ka manje l e konsa tou, se sa k fè m di nou tout bagay ki nan kwizin ka ede nou. Paske sa ou ka fè mask ansanm avè l, mask ansanm avèk li pou mete l nan vizaj ou, ou konprann, pou pwòpte po w e pou bay po a elastik, jan w konn wè lè labouyi an fèt lan, li gen bagay lan konsa li ede w avèk po w tou. Ok, dakò? Men moun ki gen microwave yo, ou gen dwa fonn li nan microwave. Mwen, m deside fonn li natirèlman, rezon. M deside fonn li natirèlman a dife, poutèt nan microwave lan dèfwa li gen dwa fonn la, li fè kim, ou pa swiv sa. Men si w ap swiv, w ap fonn li sou retouf oubyen sou recho, w ap pran plis pasyans e l ap pi bon tou paske ou gen kontwòl li. Ou konprann? Lè w fin rache savon, mwen kòm m bezwen plizyè, m ap bezwen yon bon kantite, m ap itilize 3 savon. Dakò, dakò mezanmi?